Mezanmi, kilè w antre, kilè w antre la? Talè a la m antre wi. Paske manman te di ou gen pou vini, but m pa panse si w andan, si w andan ou sipoze lock pòt la koz m konnen manman w ka andan an. E sa fè m pa enkyete m just ouvè pòt la, but kòm w ap benyen a sèvyèt, m pa ka twò kenbe w, n ap pale talè. Talè a la m antre la wi, m pa sonje pou m lock pòt la, m just antre m al fè on ti benyen la, m fatige m al fè on ti benyen la. Enben ok pitit fi, n ap pale talè lè w fin benyen. Enben ok papi, lè m fin benyen ok. Yeah, tout bagay anfòm, mon chéri. E, w ap prepare yon ti manje la? Yeah, m ap prepare yon ti manje. Yeah. E, se sa m ap gade la tou. Bon, m ap gade m wè. M sot vrèman etone la, e m rive nan douch la. Depi m wè ti dam nan gentan vini, m etone, but m konnen se jodi a l t ap vini vrèman vre, men m pa t panse l t ap vini bonè konsa, cheri. Oh, ok. Li vini depi talè a wi, m te voye yon moun al chache l pou mwen. Wi. Anfòm, ou konnen. Kòman n ap gade? Ah, m ap mete yon ti mare, paske ou konnen gen pakèt devwa la, mwen pa t konn fè devwa sa yo pou lekòl la, epi m ka remèt yo. Oh, e sa m ap ye la, m wè se yon gwo mirak lè sa w te di w se pou w ap travay pou li. Ou konnen. So, egzamen an prèske rive sou mwen la, si se pa sa ke pou m bat pou m fè la, bon, m wè kote ke m kanpe non, fò m fini tout devwa yo nèt, epi pou m ka pase pa yon lòt bagay. Enben, nan faz sa, fò w degaje w pou fini devwa w, paske w konn lekòl la e li ki enpòtan pou ou. Fò w degaje w pou wè sa w ap fè a lekòl la. Aprè sa, kòman travay la te ye menm? Ou konnen, nèg fatige, fatig k ap kraze moun nan travay la, ou konnen jan travay isi ye, se bourike tout moun ye. Nou oblije ap travay. Ou konnen, ou oblije. Ay, se fò w prepare lavi demen w, ou oblije travay. Aprè sa, kòman, devwa a pa difisil? Bon, li pa tèlman non, but se yon lòt la ki te pi difisil, but. Nenpòt paske fò m te pare yon ti manje pou li. Monchè, m kapab di sa, m kontan, m kontan cheri, m kontan anpil wi, paske ou pa sonje de piti sa twòp. E m priye Bondye tou, but pou piti sa. Wi cheri, se pa plis pase m non. Se pou Landy, se pa pitit ou. Pou efò w fè pou Landy la. E ya. E a tout bòpè k ap fè l non. Se pa blag, paske Ayiti a e pa yon Ayiti ki fasil li menm, e pou sa m tande ki anba a. Ba yo di anba vre. Se sa k fè m retire Landy pou l konnen l pa gen papa nan peyi a pou l pran tèt li. Se la nou kite zanmi nan fè gang. Bon, de tout fason, m panse ke l ap konprann ou kanmenm lè w pale avèk li. E menm lè m poko fè yon twò gran konesans avè l, paske nou konn pale, bon, m panse lè l fin benyen, mwen m pral sonje, m panse ke n ap ka fè konesans lan, cheri. Enben ok, m ap vini. Ok. Mèsi. Ah bon, m pa konnen si m ap vin ede w nan kwizin nan, bon, ou konnen m pa konn bouyi, men m ap eseye fè sa pou ou. Enben ok, boo. Ok, m ap vini, cheri. M gentan fin fè gras a Dye kounya se nan sa la m prèske fini sa la fini pou m ka al fè yon ti kouche la tout mesye. Enben se pa mal ditou, se trè byen. Enben w ap avanse wi. Aprè sa, kòman egzamen yo, ou santi w prè pou egzamen yo oubyen? Ah lontan. Bon la se tann m ap tann gradyasyon an la pou m ka tou gradye la epi pou m ka tou wè si m ka al aprann lòt bagay la. Enben mwen m ap prepare m pou gradyasyon an la paske ou konnen Fò toujou chèlbè. N ap prepare nou. Tande. Men an pasan, m wè cheve w kòmanse gwo Fero, fò w fè yon jan w koupe yo, pou ka fè m plezi. Yeah, m pral koupe yo la. M pral, kon m fini la, m pral nan barber a la, epi jis ke pou m ka koupe cheve m la, bagay sa yo. Pa bliye, m fè yon espageti sou recho a, avan w dòmi, w ap wè bagay. M konnen w toujou fè bagay pou fè frè w kontan. Men dakò Fero, n ap pale. Pa pwoblèm. A talè. M pa ka wait kilè pou m fini avèk bagay devwa sa yo. lòd m nan m ap vin la man. M ap rive kot mesye a la man. Gon bagay ki pase m nan travay la man. Yeah, pou m ka esplike mesye man, pou m ka wè kòman sa ye man. Enben ok blood, pa gen pwoblèm. Ok, anfòm, n ap pale. Oh, yeah, bro, what's going on, man? Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah, chilling, chilling, man. Yeah. Pou rezon fè m pa vin koupe cheve yo, e madanm mwen tou, man, but lè m vini m t ap pale avè l epi tou li gon ti fi k fèk vini la. Yeah, madanm mwen gon ti fi k fèk vini la. Yeah, bon, m fè on ti kouche, ou konnen, travay la, fatig. Fatig fin kraze kò a, se lage m lage kò m sou sofa a la, m ap gade m wè kòman m te ka jere jounen an la. Lè sa madanm mwen ap fin fè on ti manje la, men m panse demen si Dye vle, demen ap Sunday, yeah, m ap off nan travay mwen, bon, m panse m ap gen tan. E n ap ka pale. M ap vin nan studio a, m vin pou m vin kare tras mwen. Yeah, man. Paske cheve yo vrèman lèd la, yeah. Oh yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, oh yeah. Yeah, man, bon. Apre sa, kòman madanm nan ye, timoun yo tou? Ye bon, ok, m ap rele lopital, bro. Paske mwen. Men manje a pare, ou poko manje? Oh non, m poko ap manje non, cheri mwen, paske mwen jan fatige a. Chita non. Chita non. E m poko. Ay, what? M konnen manje a gou la, pa vre cheri? Wi. Ya, paske, jan m te di a, m ta pale do vre men m fatige. Ah, yo di travay isi pa fasil non. M konnen cheri. Sa fè m toujou fè tout sa pozitif, but m toujou okipe madanm mwen. E sa w panse, rele Landy ka gentan fin benyen, rele Landy non ankò. Ya, l t ap benyen wi, l t ap mete rad. Landy! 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 Mami! Ya, vini non. Mwen sot pou m ka fè ti pale avè w. Ou chita wi. Ala klere, ala klere. M t ap fè yon ti benyen la. Ok. Ou fin fè manje a, manman? Wi, m fin fè manje a. Ou menm m t ap tann fin benyen la wi. Pou m te ka rele w al manje avè pou te ka vin fè yon ti konesans avè mari m. Yeah, bon, kounye a m panse se yon sèl fanmi nou ye. Se yon sèl fanmi, madanm mwen redi pou mwen konnen. Depi lè m vini an l ap esplike m bagay sa yo. Yeah, but li di m sa, but lè w anba, tout sa, li toujou, bon, desann volim TV a, li toujou ap di m sa, but, men, kòman bagay yo ye anba, kòman moun yo ye dèyè a? Ah, tout moun trè byen, se pousyè k ap manje moun yo, grangou, pa gen kouran, se pa ti pwoblèm ki pa gen anba. Yeah, bon, men m vle ke pou gon respè pou manman an tou, wi. Yeah, m konnen m respekte. Sa w di? Wi, depi lè Landy vini an, m pale Landy wi, m pa ba Landy zanmi isi non, sèlman sa k zanmi Landy se mwen menm epi kabann li epi tele, isi moun pa gen zanmi non. Yeah, pale de moun nan zanmi. Lè w ap pale avèk Landy fò w sevè, peyi isi, nenpòt sa, nenpòt jan li ye a, ou ka fò kòb isi. Depi Landy pran tèt li, w panse ke se yon bèl timoun li ye. Menm jan m bon tou, menm jan m renmen madanm mwen tou. Si gon moun gen yon bagay li bezwen gen li pa mande m li al kouri nan renmen al pran nan men ti gason li konnen. Non pa gen sa. Nèg isi pa jwe. Nèg isi pa jwe. M panse ke se tout afè nòmal men m panse ke si m ta pran a tab, m t ap pran. Bon kounye a la pa di m Landy ou te genlè gen ti renmen anba non, pa di m sa non. Menm si w te gen w tap janm di tifi wi. Ayayay. M tap di manman m. Non m pa kwè. M pa kwè te gen. Ou te gen? Li pap ba w manti but li konnen manman l ap travay nan US l ap travay toujou. Yeah but kounye a m panse ke se yon sèl fanmi n ye, si n ap reflechi se yon desizyon ap pran nan kay la, l ap pran ansanm. Mwen menm di bon, m te kapab di l m kontan ke w vini paske manman te panse avè w anpil. Vin avè m Konnen sa, konnen sa wi. Sa ye, m panse sa. Enben, sa m ap fè, m ap antre mwen gade mwen si m ka ranvwaye paske m gen pou m al kot fanmi la. Bon, m ap. Fò nou pale, bon. Si nou gon bagay n ap diskite, bon, si m pale a Landy, demen si m pa, yeah, demen si m pa konnen si m ap gentan mennen Landy al fè yon ti shopping, paske lè timoun nan fin vini, fò l gen kèk bagay. Enben, ok. Dakò, cheri, n ap wè talè. Dakò, baby. Landy, konn sa k pase? Ou wè mesye sa a ke yo t ap pale ansanm avè w la, se mari m. Li vin si pou anpil nan vi nou isi. Pito w pa respekte m, ou respekte l. Sèl sa sèlman m ka di w. Nenpòt bagay li ta di w fè pou li, ou sipoze fè l. Pito w pa respekte m, li pale ansanm avè w, ou pa sipoze ap kache lannuit. Ou sipoze koute m, antre alè, soti alè, m pa ba w zanmi. Konsidere l kòm yon papa pou ou. Sipoze gen respè jan w te gen respè pou papa w. M konnen nou menm jèn fanm isi lè nou fenk vin isi nou bezwen nèg. Nou pa respekte moun ki pa papa nou. Talè w pral frape pye m sou li, se pa t li menm, ou pa t ap ka vin isi paske bil yo t ap twòp pou mwen pou m peye kay, telefòn, lè fini pou m t al peye imigrasyon tout pou ou, m pa t ap kapab. Sèl sa sèlman m ka di w. M konprann tout bagay yo wi manmi, pa gen pwoblèm m ap jere sa. Ya, m konprann pandan w vini an, pandan w poko gen zanmi an. Non, m ap konprann sa manman. Pa gen pwoblèm, m ap jere sa. M ta swete sa pitit fi m. Ya manman. Ok, sa w pral fè, w pral manje? Ah, m genlè pral fè sa vre wi. M grangou la vre. Enben ok. Enben ok, ban m leve wi. Enben dakò cheri. Alright. Landy pitit, kijan w kite Ayiti? Pou jan yo di m Ayiti di pitit. Se pa grangou k ap manje moun non, mizè, grangou, mizè, pa menm gen kouran menm, san kouran wi. Ou kwè ti frijidè w te voye a, jis m vini an la pitit, frijidè a pa mache. Yo di galon gaz la vann 100 dola, ode diri 10 dola, ode pwa 20 dola. Hey! Ya, tout bagay monte byen chè. Yo di timoun yo menm se ti lepè y ap mache pran Ayiti. W ap di? Timoun pa respekte granmoun, granmoun pa respekte timoun. Kot peyi sa w ale, dèyè lafen timoun k ap rive pitit. Bondye k konnen. Bondye sèlman k pou di yon mo pou Ayiti paske Ayiti sa tèt chaje manman. Men m ap di Bondye mèsi fò w prepare w, ou konnen demen si Dye vle mari m nan pral enskri w lekòl. Oh, ou pral lekòl la manman? Wi, ou prale lekòl wi, ou pral enskri demen si Dye vle. M pa konnen nan ki grade y ap voye w sèlman. Ou pral enskri demen epi y ap yo gen yon tès yo pral fè w pase sou konpitè. Sa depan de jan w pase la, w ap konn nan ki. Jakito, Jakito, afè pa m. Sa k genyen kolòn? Monchè, ou manke pa jwenn mwen lakay la la, apèn m ap soti la, wi bèl dam. Monchè, se pou m te fè m rankontre avè w la. Yeah, paske ou konnen m pral fikse cheve yo la, kèt, paske depi lè m fin vini m fatig baz la, ou wè kòman travay la ye menm. Monchè, ou konnen lè w ban m vizit sa yo baz la, se afè pa m ou ye menm. E blòdè m ye, bon m di w, gon bagay ki pase m nan travay la menm. E pou m te fè m rankontre avè w la menm, m ta eksplike w sa k pase. Bon, toujou gen pwoblèm sa yo. Men oblije. Paske men sa m ap fè. Banm leve, m al koupe cheve a. M al koupe. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ann avanse. Tande. Landy al ouvè pòt la non, gon moun k ap frape pòt la. Gen dwa e Dadi tou, ou pa janm konnen. Ou pa kwè non, m gen kle. Alo, kòman w ye? Se pitit Dach la? Wi, mwen menm wi. Oh, kòman w ye menm? Kòman manman ye? Manman pa pi mal non, manman chita nou la wi. Oh, ok. Bonswa sè Dach. Hey, kòman w ye? Sa ye byen wi. Mezanmi, ou gen gwo demwazèl wi. Wi sè m, gwo demwazèl. Ou wè pòs tan m pran? Sa k pase? Distans m lage travay pou m rive lakay la, twòp trafik. Kòman w wè peyi a menm pitit fi mwen? Mwen peyi a la, mwen e bèl peyi. Mwen wè manman m fin gwo moun, lè manman m te pati manman m pa t gwo konsa. Wi, ou konnen chicken yo, e konsa wi, peyi Amerika e konsa, yon ti moman. Jan gren yo tou wi. Wi, manje frijidè. Moun ap manje wi. Wi. Fanm nan gentan pran peyi a. Ki fòm sa poko menm al lekòl la menm. Demen si Dye vle wi l pral lekòl. Ya. Demen si Dye vle. Y ap mennen l lekòl. Wi sè Liz, kòman travay la te ye menm? M konnen m pa al travay, m te mande off paske pitit mwen ap vini an. Ah, ou konnen, travay Amerika e konsa, fatig, pete fyèl, nou pa gen lechwa non. Fò bil yo peye. Ou ka pa ale? Wi, ou oblije. Fredi pa fredi, ti bagay, wi, gòj mwen sèk. Enben al pran ti bagay pou sè Liz non. Dakò manmi, m ap vini. Ok. Mezanmi, gwo demwazèl. Demwazèl wi. Lòt semèn nan la jalouzi wi. Mesye yo pral fou wi. Enben l ap depòte tou wi, si w wè sa. Non, peyi a twò di. Peyi a twò di anfen. Fò l gen tande paske travay isi leve bonè pou montre yon timoun isi lè fini si l pa gen yon respè. Sitou yon mari ki pa menm papa l, ki se yon bòpè pou li ki ede w antre isi. Si l pa konn sa, l ap konn depòte l. Mèsi wi tati. Mèsi pitit fi m. Se vre wi, bòpè pa papa, se yon gwo koze wi. Paske timoun yo la depi yo bezwen renmen, ou pa ka pale avè yo non. Non, sa di an kisa y ap fè manti sou ou tande pitanm. Peyi isi pigaw nan fè zanmi non. Zanmi Amerika se pwazon, pwazon zanmi Amerika ye. Ya manman m te gentan eksplike m tout bagay lè m te fenk vini an epi Daddy te gentan pale avè m tou so. Lè fini pitit ou wè son bòpè w genyen, se pa papa w. Kòm se ou m ap di w sa, se pou fè valè manman w, ou konprann? Ou fè l respekte manman w, bòpè pa papa. Ou tande pitit fi m? Ya, m konprann tout bagay yo. Enben oke. Pito se ou k pale avè l tanke se mwen. M p ap pale avè l ankò. Ou konnen depi w pale avè m. Paske Landy pa timoun piti. Landy sot Ayiti a tout lespri l tou gran. Landy pa vin isi tou piti. Wi. Kounye a se. Si l pral lekòl la, l konnen l al nan zanmi black ameriken, sa se afè k gade l. M pa ba Landy zanmi isi. E moun sa yo mèt wè po yo bèl anndan yo pa bèl vre non, yo nan tout aksyon. Pa nan pran ray nan men moun isi, ou ka wè moun nan byen bèl, poutan li gen lòt afè l nan machin nan. Pran prekosyon pitit fi. Si lekòl lage, bòs li kite Landy. Mezanmi ah! Mezanmi! Manman men hey! Manman travay anpil wi! Hey! Gwo koze. Wi, na wè ankò. Enben ok. Ok. Wi. Ok pitit fi m. Ok. Fèmen pòt la Landy. Kyèt, kyèt. Landy? Wi daddy? Hey, met cho pou gentan fini koz pou m ka lage w lekòl la maten an koz paske m pa ka al pran travay ta. Ebyen ok, m prèske fini. Ok. M ap fini. Alright then. Dakò daddy. Premye jou pral lekòl, gon jan pou ye. Ya, bon, m ka ale konsa. Kounya la, jis pita m ap antre la. Yeah, jis pita. Lè w lage, w ap just ban m yon call epi m ap vin dèyè w. Wè, ok. Ok, bèl jounen. Yeah. Ala ban m ban nou yon zen. Ou sonje ti gason an te nan klas Sen Fransis la? Wi, m sonje wi. Ti wouj la. Sa fèk antre nan klas la. Mwen menm m konn konnen M poko, men m pale avè l toujou pou m konnen kijan sa ye. M kontan wi, pitit. E ou menm? Mwen no. Pa gen anyen nouvo? No. Oh. Ou si? Yeah, m byen si. Ok. Pa kwè non? Yeah. Pa kwè. Non, pa kwè. Ok. Mwen pa cho konsa. Ou pa cho konsa? No. Mache lòt ou konnen an. Ou menm wi? Yes. M pa kwè. Hi, medam. Bonswa. Nou pale kreyòl? Oh, silvouplè, yon minit telefòn k ap mande yon moun, m ka rele yon moun vin chèche l. Paske m mache anpil la, mwen lekòl la lage mwen m poko vin chèche l. M pa konnen si nou. Ok, mèsi. Hello daddy. Oh, lekòl la lage yon bèl ti tan la wi. M wè m pa janm wè w. M kanpe bò kote ou te depoze m maten an m ap tann ou. Ebyen ok. Dakò. Ok, mèsi wi medam. Oh, ok. Pandan m te wè w nan yon klas maten an. Ou vini lekòl la? Ya, m sot Ayiti maten. Ou renmen lekòl la? Wi, ou konnen. Plezi a m ap kòmanse renmen. Ou konnen m fèk vini m poko ka adapte w. Ebyen, m kite nou wi. Ok, dakò. Ok, madam. Ah, monchè, yo, tèlman sa pa rive. E m bay tou ale la menm di m ka fè bit la la menm. Ou konn fè l jodi a? Yeah, man. Ou vrèman fatige. Bon m apèl la, se kote w ap vini pou m vin konnen konbyen machandiz k ap delivre. Ok, pòt la ap frape la, m ap rele w talè. Oh, mezanmi! Kòman w ye? Mezanmi, dat nou pa wè. Se kot Nandy m vin la wi, m te gentan pale a madanm ou, m te di m ap vin chèche l. M ta mennen l fè yon ti shopping. Ebyen nou pa gen pwoblèm non, kòm Nandy nan chanm li, m ap rele l pou ou. Nandy! Enben ok. Men kòm se soti m ap soti, m panse n ap ankò. Enben ok, m kontan wè w wi. Ok, se Enben ok. N ap ok. Ok. Yeah. Oh, ou gentan vin chèche m nan? Kòman w ye? M pa pi mal non, e ou menm? Trè byen wi, m te gentan pale a manman w, bòkò fenk. Oh, manman travay wi. Ya, e bòkò k ouvè pòt la pou mwen. Li Oh, ya, li te la. Enben sa se ti frè m wi. Oh, ok, bonswa. Enben, ann ale non, pann lè y ap mache, ann ale. Oh, enben ok. Kounya, ki kote w ap mennen m la? Nou pral nan mall, nou pral pwomennen, nou pral fè gwo shopping, nou pral montre w peyi a. Enben ok. Kiyès sa? Oh,